Yo men, depi maten nou nan lari, nou pa fè anyen non men. Men, nou pa ka fè yap baz. E m pa wè sa ki m te ka fè non men. La vi mèt la. M poko janm konn si m pap vòlè non papa. Vòlè a devan je nou la a papa. A men si se pou vòlè a t pou fini, e vòlè n ap oblije pran. Nou pa ka kanpe konsa non men. Oubyen n ap brase lari an pou mwen sa n te ka fè men. Ah monchè. Gon ti machann dèyè a toujou ap pase avèk kèk radyo, kèk kas men. Li toujou ap radote nan kwen an men. Ann fè yon poulòp nan kwen pou mwen sa n te ka fè non men. Sa w panse? Yo pale m de misye wi. Ebyen ann ale men. Yo, n ap bon sou misye, n ap pran ni chajè, ni kas. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt n ap pran. Nou pap bay chans menm. A pye l ye, a pye l ye. Tande mal pou mèg. Sa pa pou mèg la. A pye l mache oubyen? Mal pou mèg. Sou bekàn li ye, sou bekàn. Bon men bekàn nan m ap. Nou pa pran bekàn, nou pa fè sa, nou pa fè labi sa. E jodi an, e jodi an, w ap wè kote nou prale jodi an. Jodi an mwen, fò m manje papa. Fò m manje frè, mwen pa grangou pa dous non frè. Mwen pa nan sa nèg frè. N ap tann li, la e wout li menm, n ap bon sou li. E machann gaz, bakòp, chajè, kas telefòn, sim telefòn, pa bliye zanmi ou menm ki ta bezwen radyo, bakòp, chajè. Mande ti pano solèy, mande bakòp, mande rechaje. Alò, depi m pati mesye m nan lari a, mesye m pa jwenn yon pèp rele m sa m pot pou vann. E radòt. E machann nan pa rete l ale wi. Alò mwen menm depi maten m nan lari m ap brase m pa ka jwenn anyen mesye. Alò gade kouman w pa de moun mèg mesye. Moun yo mal anpil yo mèg yo pa al manje gade yo. E radòt. E machann nan pa rete l ale ou menm ki t ap bezwen bakòp ou menm k ap bezwen kas ou menm k ap bezwen chaje. Men machann nan pa rete. E machann bakòp chajè kas telefòn pano solèy ou menm k ap bezwen ti batri ti bwat telefòn. Alò ap tcheke pè mal pou mèg bon lafwa. Alò depi w te. Ou pa tande vwa misye ap pale? M pa konn nèg la yo. Dat n ap tann ou la patnè. Dat n ap siveye w la. Sa w gen pou vann la menm? Alò m gen ti bakòp chaje. Alò sa e chaje. Ou wè limyè a? Alò li ouvè sou po. Alò mesye se pa serye m ap vann nou wi. Alò m pa ka vann nou move bagay. Alò se sa. Ou wè li? Alò kounye a li vann 3 kafe a 5 santim. Ok. Alò konbyen nou ap pran? An men sa, n ap chwazi menm. Sa ki al genyen. Ban nou, ban nou. Alò e sa, ban nou gade. Ban m ede w, ban m ede w, ban m ede w. Alò kite m nan gen radòtè. Alò se ou k mèt komès la. Men degaje w, degaje w frè m, degaje w. Alò se sa, frè. W ap tann mwen lontan. Alò nou pa m delage ban nou radòtè. Ey, nou kenbe mesye. Alò se sa, m gen ti radyo sa yo la bakò. Yon bagay yo mare. Bon, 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 konbyen tout, konbyen tout vann, konbyen tout vann, konbyen tout vann, tout sa, konbyen tout vann. Alò gen 5 gouden 3 ka santim, alò sou konn kondisyon sa yo, alò se konsa l vann. Men sa, n ap pran sa. N ap pran sa. Alò sa vann apa wi. Wi, nou pa gen pwoblèm, n ap pran sa, n ap pran sa, n ap pran tout sa. Ok, pa gen pwoblèm, sa fè. Ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Alò kouman m mèt ale a mesye? Eh, ban mwen ti telefòn sa. Non, m pa ka ba w telefòn nan. Ou mèt ale, ou mèt ale, nou fini. Alò n poko Ou mèt ale, papa. Ou mèt ale, papa. Nou pou fè ti mawozo. Mawozo. Nèg mòn nan. N ale, n ale, papa. Alò mesye, si m pa kouri la mesye, kounye a la, gade kisa pèp la lage mwen. Ti vakabon yo kenbe m, yo pran tout biznis lan nan men m. Alò, e la m nou fò kreye. Alò si m pral nan mòn pou yo. Alò depi m rive nan mòn, alò m p ap kite yo. Alò m wè youn sanble l ka fè yon bon towo wi. Alò m pral nan mòn.